Hello mes amours, se zanmi nou Charles ki antre lakay nou jodi a avèk yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo a, kite m pran yon ti tan m di mèsi a chak grenn zanmi ki gentan abòne avèk chanèl la. E yon gran mèsi espesyal a ou menm ki toujou pran yon ti tan pou like, kòmante epi pataje. Si toutfwa ou menm ou ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa ou poko abòne, m ap mande w tanpri pa ale san w pa abòne. Lè ou fin abòne pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, etire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou YouTube kapab voye notifikasyon ba ou a chak fwa m lage yon nouvo videyo. Ok mes amours, kòm nou deja wè nan tit videyo a, m pral fè nou viv reyaksyon kèk pastè apre bagay lanmò sè Jòj la e nou konnen anpil bagay t ap pale daprè sa sè Jòj te ap rakonte yon moun kòman mari l te ap viv nan kay a ansanm avèk li ki t ap maltrete l ki se pastè Jòj e anpil lòt pastè te pale sou bagay sa e gen anpil nan yo ki t ap mande pou pran desizyon ansanm avèk frè Jòj, nou pa konnen kòman sa ap pase. M pral fè nou viv reyaksyon kèk pastè, rete gade tout videyo a. Anpil pwoblèm. E lanmò sè Rose, gen de moun ki pran desizyon sou pretèks ke y ap ede sè Rose, y ap ede timoun yo. Men, si yon moun gen bon sans, ou p ap wè senserite nan èd sa yo. Se sou sa m vin live jodi a, pou m di mwen menm, je m'en lave les mains. Je m'en lave les mains paske pa gen posibilite pou mwen menm pou m te ka fè anyen. Paske moun ki gentan fonse sou pretèks ke y ap ede timoun yo, yo tèlman gentan fonse avèk yon nivo, yon moun pa ka parèt tèt ou. E sa k gentan prezante sou entènèt la, gloire à Dieu. Mèsi. Wi, byeneme. Fason bagay yo vin prezante a, li vrèman. Bonswa Pastè Fan, mon ami, Bondye beni w. E zanmi pa m ki monte la. Gloire à Dieu. Li vrèman lèd, li tris, e imaj la pa bon. Sonje m di m pral pale, gen anpil bagay pou m pale, men aprè m fin pale, moun p ap tande vwa m ankò. Yon sèl bagay m ap di avan m kòmanse pale, sa ap ede w pataje live la pou w wè kote m prale. Merci mon ami. Gloire à Dieu. W ap wè kote m prale. Si Sè Rose se yon atis, Sè Rose ap fonksyone nan kominote evanjelik. Sètadi, gen yon bagay, gen yon bagay ke la kominote evanjelik dwe fè pou Sè Rose. Ou dimwens, ban m retire tout kominote a, ban m mete les frères pasteurs. Quand je parle de pasteur, m pa pale de moun ki vin antre tèt yo sou Facebook, kouri vin dèyè fè moun, nenpòt ti okazyon vin dèyè fè buzz pou yo ka fè kòb sou YouTube, tout bagay sa yo. Non, m pa pale de moun sa yo. M ap pale de moun ke Bondye rele. Paske pou moun ka yon pastè, fò te gen appel de Dieu, 1, fò gen onksyon Bondye, fè 2. Se sa k fè, w ap wè lè yon moun pa gen appel de Dieu, li pa gen onksyon Bondye sou li, ou wè moun nan gaye, l fè tout sa l vle sou entènèt, li fè tout sa l vle pou l ka fè kòb, li fè tout kalite vis, tout kalite tenten pou l ka fè kòb, tout bagay sal, paske moun nan pa gen onksyon sou li. So, quand je parle de pasteur, m vle pale de moun ki gen appel de Dieu. Menm lè pastè, nou te ka fè yon bagay pou Sè Rose. Kisa k gen la a pou Sè Rose mouri, malgre nou wè frè nou pastè Gregory li estime ke lè yon nèg pa gen milyon ou se yon pastè dèyè chire, men menm lòske yo ta dekri nou kòm pastè dèyè chire, men yon 2 3 mil dola mezanmi, ann serye, yon kotizasyon t ap fèt e pami lè pastè ke yo rele lè dèyè chire, yon 2 3 mil dola, gras ak Jezi nou te kapab bay li. E se sa nou t ap tann. Nou t ap tann yon moun serye pran kontwòl bagay la, e nou menm pou n di men patisipasyon pa nou. C'est un devoir. E menm lòske lè pastè pa ta fè anyen, men o nivo dè mizisyen, paske dènyeman la nou te wè, rezon k fè jodi a m kapab fè kèk pèsonalite, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm pou sa, se paske tout pèsonaj ke m ap site non yo, se pèsonaj piblik, piblik yo ye. Se pèsonaj ki gen cho nan televizyon, se pèsonaj ki gen cho sou entènèt, e se pèsonaj tou ki trè popilè sou rezo sosyo, so m ka site non yo. Sa pa t gen lontan, te gen yon deblozay ki pete antre pastè Malory e lèzatis. Sa pa t pran tan pou ke atis yo te gentan reyini ansanm pou yo te fè yon feso, pou yo t al frape bak kontre pastè Malory. Sa te fèt vrèman. Li pa t ap pran tan pou lèzatis te kapab reyini pou yo te fè yon desizyon pou yo te di ke yo pral bay yon sipò kèlkonk pou Sè Rose. Jiskaprezan, m pa ka blame ni lè pastè, m pa ka blame ni lèzatis. Si m parèt, m vin frape lè pastè, m vin frape lèzatis jodi a la, nou mèt tou pran m kòm moun ki pa konvèti. Rezon k fè m di sa, se paske mwen la pou m louvri zye moun, mwen la pou m di laverite paske mwen la m ap swiv yon sèl moun ki se Jezi Kris, se disip li m ye, se li m ap aprann, e sa l montre m fè pou m fè, sa l montre m di pou m di. Sètadi, antanke sèvitè de Dye, mwen la pou m pale laverite. M pa ka vin blame frè pastè yo la a. M pa ka vin blame lèzatis. Pou ki rezon? Men pou ki rezon k fè m pa ka blame ni pastè yo, ni atis evanjelik yo? Se paske jodi a sèlman 14. Antèman an se le 29 li ye. Jodi a sèlman 14. Dezole, m gon bagay ki te tonbe la, m ranmase li. Jodi a sèlman 14. Antèman an se le 29 li ye, byeneme. Èske nou konprann sa k ap pase la a? Èske nou konprann ki woulib k ap eseye pran la a sou lanmò sè Woz la? Sètadi, bagay la fèt yon fason, yo pa bay ni atis yo tan pou atis yo ta fè yon entèvansyon. Sa k fèt la, li fèt yon fason tou ki vin devalorize atis yo. Li fèt yon lòt fason ankò tou pou yo vin devalorize lè pastè. E nan moman nou ye la, m kapab di w, kominote evanjelik la, nou pran 2 kalòt ki pa ka repare. Premye kalòt la, nou pran l akoz de voice Sè Rose mete a ki montre ke kòman l mouri. E nou tande tout rimè yo kòman rezo sosyo frape seryezman paske yo pa kontan jan Sè Rose mouri a. Wi se vre, yo pa kontan vre, yo gen rezon. Men dezyèm kalòt la kounye la se ke fason yo òganize pou y ap mande kòb nan GoFundMe sa a, li se yon desepsyon. Kòman l fè yon desepsyon? Ke l vèy ou non, yon moun ta pran tan l pou l ta di timoun yo, paske yon pastè se yon coach. Si timoun yo vin kote m la a, yo vin chita dèyè mikwo m, yo ta manke di yo gen yon GoFundMe, premye sa m ap di yo, m ap di yo fè yon ti poz. M ap di yo fè yon ti poz. Rezon m ap fè m ap di yo pran yon ti poz, se paske mwen menm kòm pastè, mwen konnen m ka rele pastè Fan. Pou m di pastè Fan, kisa nou ka fè pou sè Woz? Mwen menm kòm pastè, m konnen m ka rele pastè Robert. Pou m di pastè Robert, kisa nou ka fè pou sè Woz? Èske nou konprann? E tan dòt, pastè Robert ka rele yon lòt moun, pastè Fan ka rele yon lòt pastè, selon koneksyon yo, pou n konnen kisa nou ka fè pou sè Woz. Èske nou santi kote m ye la? Si yo te bay espas pou ke lè pastè te chita ansanm pou yo te fè yon ti pale de dosye a, sa t ap. Moun k ap rele m nan silvouplè rele mwen aprè live la paske mwen ap fè yon ti pale la. Wi. Si yo te bay lè pastè yon aksè pou te fè yon desizyon, lè pastè pa t ka bay anyen, Kounye a nou t ap gen yon lòt rekou. Ki rekou li ye? Nou plen pastè ki atis. Nou plen pastè. Gen dèzòm m pa bezwen site non yo kòm pastè paske m pa rekonèt yo kòm pastè. Pou m rekonèt yon moun kòm pastè fò onksyon ki nan ou a, fò l konekte avè m, fò m santi nou nan menm chemen. Depi yon moun se raketè w ye, se vòlè w ye, e ti visye w ye, se estrateji w ap fè pou fè lajan, fè grimas, ap fè levanjil parèt lèd, fè vye bagay, imite Mackenson, fè malpwòpte nan levanjil, m pa mele avè w. So, Menm pami lè mizisyen. Wi gen bagay ki te ka fèt. Sè Rose te popilè, li t ap preche levanjil. Sè Rose t ap preche levanjil. Levanjil serye atravè lamizik. Sè Rose trè popilè. Ann serye, nan Orlando la sèlman. Nan Orlando la sèlman. Ou konprann? E nou ta sipoze kapab konnen kòman. E moun ki di tout pastè ta sipoze anba kòd la, eseye konprann sa w ap di a. Bay yon evidans ki montre ke pastè ta sipoze anba kòd. Ou pa kapab. Pa di sa. Di bagay ki gen sans. Pa kite emosyon fè w di tenten. M kwè anpil nan nou la, si nou ka ekri ou t al lekòl. Si w ka ekri ou t al lekòl. Ki rezon, kisa w ka avanse pou di ke tout pastè ta sipoze anba kòd? Anyen. Anyen ditou. So, wi, menm lèzatis, menm nan Orlando la, lè mizisyen ki abite nan Orlando sèlman te kapab fè yon bagay. Men kounye la a, èske yon moun ka just jumpe pou di w pral fè yon bagay san frè Jòj pa ba w pèmisyon? Ou pa kapab. Ou ka fè yon jès a frè Jòj, men ou pa ka fè yon desizyon. Ayisyen se pou n met tèt nou sou zèpòl nou, lè n ap di yon bagay pou n di bagay ki fè sans. Pèsòn pa ka rantre lakay mwen la pou vin di w ap fè desizyon pou vin mòpe kay la pou mwen, menm si kay la te sal, fò m ba w pèmisyon. Sa se prensip teritoryal li rele. Sèvant lan te marye, nenpòt sa yo ta di kontre li menm, an, gen moun ki ekri non k ap mande kote entèl, kote entèl, kote entèl. Gad, reflechi byen pou w wè. Èske nan jan bagay sa ye la, èske w wè yo bay moun sa yo tan pou yo fè yon bagay? Fò n reflechi byen. Jodi a sèlman 14. Ou konprann? M p ap mande ni kot entèl, ni kot entèl, ni kot pastè entèl. Non. Jodi a, si m parèt la pou m vin choute sou yon pastè, sèke m se yon moun ki pa konn sa m ap di a. Non. Fason bagay la fèt la, lè nou gade jan l fèt la, yo pa bay pèsòn, yo pa bay pèsòn aksè pou fè anyen. Ke sèlman nou gade sou entènèt la, nou wè timoun yo parèt nan yon live e ke timoun yo just prezante yo, epi de sèl kou, yon lòt live pran timoun yo ankò. Sa k dwòl la, tou lè 2 live yo, moun sa yo se pa moun yo gen bon kredi. Tou lè 2 live sa yo, m pran responsablite pou m di l, se pa moun yo gen bon kredi. Gen desizyon depi yon moun pran l, moun ki pran l lan, si l pa gen kredi, l ap jwenn sèlman moun ki pa gen kredi parèy li swiv li. Al nan yon travay kounyela, yo mete yon lesbyèn manadjè, w ap wè prèske tout anplwaye ki anndan se lesbyèn, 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 paske yo nan menm liy. Yo pa bay chans pou yon lòt moun ta ede. Paske se GoFundMe, se ranmase 5 dola, se sa, se sa eleman ki rele pastè a t ap di sou entènèt la. Pou moun ale sou entènèt la, fè kado 10 dola, fè kado 20 dola, fè kado 100 dola, paske fò sè Rose antere. Non. Sè Rose gen dwa fin mouri, fò l antere, men fason pou l antere a, l ap gen anpil enpòtans. L ap gen anpil enpòtans, paske si m grangou, se pa paske m grangou pou m manje nenpòt manje. M ka grangou se vre, men gen yon manje k p ap fè m byen, m pa ka manje l. Èske nou konprann? M sonje m t ap gade yon istwa, yon feyton, ou pa yon feyton non, yon teyat menm, e lè m te jèn timoun, m te timoun piti wi, Langichat ki te fè li, Lavi Nouyòk. Lòske Azibe pran bato, Azibe ale Nouyòk. Lè Azibe rive Nouyòk, li di l grangou. Melani di, antanke metrès kay la, li di nou gen yon manje la ki gen 5 jou. 5 jou nan frijidè a. Lè yo pote manje a bay Azibe, Azibe goute manje a. Azibe di madanm kalite manje si sa mwen menm m pap manje l. De ce fait, m vle di sa avèk chak moun k ap tande, kanpe nan devan kamera di fò sè Rose antere, se youn, men fason sè Rose pral antere a, li pa bon. Li pa bon. Li pa nòmal. Si timoun yo ta vin kote m, tande byen, mwen gen yon platfòm kote m chita m ap pale, moun ap tande m, moun ap swiv mwen. Bondye beni nou, bonswa. Ni moun k ap joure, ni moun k ap di tenten, ni moun k ap di bagay ki dwat, bonswa. Paske, dan lavi, toujou gen moun ki manke sans, toujou gen moun ki pa ka konprann analiz, toujou gen moun ki te tonbe sou tèt yo lè yo te piti, toujou gen moun tou ki leve ki dwat tou, moun ki te ret lekòl tou, gen moun tou ki pa ret lekòl tou, se pa fòt yo, se fòt posibilite yo pa t genyen, men gen moun tou ki pa ret lekòl, se depi yo piti yo vagabon. Anyen pa janm bon pou yo, pa gen anyen ki dwat pou yo, se toujou kòmsi m ta di w bagay ki negatif yo sipòte. Sa k fè lavi moun sa yo toujou negatif, negatif nan tout sa ke y ap fè, paske la negativite li swiv yo. N ap pale a moun ki dwat, moun ki gen bon sans. Antere sè Rose konsa, pou se yon GoFundMe ki pou ap mande kòb pou sè Rose. Si e kote m li ta vini, timoun yo ta vini. Premye sa m t ap fè, m t ap di timoun yo fè yon ti poz sou GoFundMe an. Se trè enpòtan. Paske, jan moun yo konn di a, nan bon kreyòl, sè Rose te gen bwa dèyè bannann ni. Lè m di bwa dèyè bannann ni, Bahamas sèlman te ka fè antèman sè Rose san pèsòn pa t bay yon goud. Kote k rele Grand Turk la, li ka fè antèman sè Rose san moun pa bay yon goud. Ayiti ka fè antèman sè Rose san moun pa bay yon goud. M vle pale dirèkteman a moun ki pran devan, k al pran woulib sa a, k al prezante timoun yo. San pou otan, moun nan bay tèt li non coach, li bay tèt li non mentor. Ou pa ka mete timoun sa yo chita pou di yo desizyon an pa bon. Non, m blame moun sa anpil. Fò w te ka mete timoun yo chita pou di yo desizyon an pa bon. Paske gen plizyè fason ke Sè Rose ka antere. Wi, Ayiti te ka antere Sè Rose. Lè fini, kòman pou m ta fè kite timoun yo pral prezante yon GoFundMe konsa, san ke mwen menm, kòm pastè, kòm bèje, pou m pa gen kontak avèk paran Sè Rose? Sè Rose gen paran. Je me demande est-ce que se mari Sè Rose ki te bay pèmisyon an? Ankò m poze tèt mwen kesyon, èske se timoun yo ki divize avèk papa yo oubyen bòpè? Twazyèm kesyon m poze tèt mwen ankò, èske pa gen lòt men dèyè l ki pouse timoun yo al fè yon tèl desizyon? Desizyon an li pa bon pou avni timoun yo. Sa pral rete nan rèkèd timoun yo aprè yon sèten tan. Lè gen plizyè zen k al pase sou entènèt, nou wè dènyèman e te yon zen Gregory Chouboul te ye. Nou wè zen sou entènèt, zen chase zen. Oh toi que je m'y mette, oubyen un clou chasse un autre. Nou konprann se konsa l ye sou entènèt. So, lòske zen va ranplase zen, men timoun yo pral rive yon kote, gen ti zanmi k pral konnen yo, gen moun ki pral grandi avèk yo, ki pral sonje trè klè ke timoun sa yo, se charite yo t ap mande sou entènèt. Pandansetan, pa gen nesesite pou charite a vre. Sa m kanpe klè dèyè l, pa gen nesesite pou charite a vre. Pou ki rezon fè m di pa gen nesesite pou charite a? Se paske jodi a sèlman 14. Kisa k di antèman Sè Rose pa ka fèt pou gentan gen charite k ap mande a? Sa m kanpe fèm dèyè l. M vin oblije p ap gade kòmantè ankò. Pou ki rezon? Paske m p ap kite anyen negatif fè m pèdi fil dide m. M p ap kite anyen negatif fè m pèdi liy kòmantè mwen. Sa m ap di yo se verite yo ye. Si jodi a 14, jodi a 14, dènyèman la m gen tant mwen ki mouri Ayiti. Antèman tant mwen se madi. Men kouzen m ki Ayiti, nou menm ki aletranje, nou sipoze voye sipò pa nou Ayiti. Sipò rive vandredi. Sipò rive vandredi, antèman fèt madi. Li klè. Pa gen anyen k ap gate la si nou gentan konnen ke antèman ap fèt le 29. Tout moun konnen se le 29 l ap fèt, jodi a sèlman 14. E m kwè GoFundMe sa gen nenpòt 3 a 4 jou depi gentan sòti li. A sanble se yon bagay ki sòti depi le 10 oubyen le 11. Ki sòti deja. Men si nou gen yon GoFundMe ki sòti depi le 10 oubyen le 11, antèman se le 29. La gon presipitasyon ki fèt. Presipitasyon an, èske se yon moun ki pouse timoun yo? Èske, m pa konnen, èske se papa yo ki gen divizyon avèk yo, enkyetid pran yo, yo gentan pran devan, m pa konnen. Èske se yon raketè ki jwe nan tèt yo, m pa konnen. Èske se yon vòlè a bib ki jwe nan tèt yo, m pa konnen. Men m vin di sa, fason l ye la a, li ka sanble yon lèd pou levanjil, men si l yon lèd pou levanjil, se moun ki pran responsablite bakòp timoun yo ki koz lèd la. Se pa lè pastè ki koz lèd la, paske l bonè toujou. Se pa evanjelis yo ki koz sa lèd, paske l bonè toujou. Pa gen moun ki chita a pèsòn ki chita avèk atis, m pale avèk plizyè atis ke m rekonèt ke m byen. M pa bezwen al fè pèsonalite, m gen atis ke m byen. M kontakte atis pou m konnen èske yo te pale avèk yo. Pa gen moun ki te pale avèk yon atis. E si m ta rele plizyè pastè la, pa gen moun ki te bay pastè yon chans pou pastè a te di yon mo, pou pastè a te di men sa n ap fè. Menm nan Orlando la, gen dèzòm serye, tout kote gen vakabon, ou gen voryen, men gen dèzòm serye nan Orlando la. Ki dwa yon moun pou ta pran m pou vin klase m nan milye vakabon, ou pa kapab. Ki evidans ke w genyen? Ou pa kapab. Dayè, m se moun ki aksepte pase wout nwa pou Bondye. San m pa bezwen ap vin fè moun pale levanjil mal. E lè Bondye chwazi pou l leve m, li leve m tou. Si kounya yon moun ta chita antre pastè e pastè, ou ta di m kòb antèman sè Rose manke 3, 4 mil dola, m ta gade m wè antèman ap rive vre pou l al fèt. M pa t ap kite moun mande charite. Fò m ta lonje 3, 4 mil dola pou l bay, menm si l ta sot nan kòb biznis mwen, menm si l ta sòti nan pèman m fò m ta bay li. E se sa l ye. Men pa gen moun ki ba nou chans sa. Se gade nou gade nou wè sou entènèt, entèvyou ap fèt, kòmsi moun ap presipite, kouri mete bagay sou YouTube, kouri al dèyè vyou, kouri. Twòp avantaj pran nan levanjil, li pa posib. Se pa pou sa levanjil la. Levanjil la pou nou preche moun, pou moun tande levanjil, pou yo konvèti, pou moun pran lavi nou kòm egzanp. Men jodi a nou jwenn gon seri de voryen ki parèt anndan sasèdòs la ki vin ap fè bagay lèd sèlman, sa koz n ap pran kou sou kou, n ap pran souflèt sou souflèt, n ap pran desepsyon sou desepsyon. E jodi a la, di m si mwen menm m pa chita pale, si pastè Fan pa pale, si yon lòt pa pale papa, ou konn sa k pase la? Arive yon sèten tan moun p ap konvèti ankò. Se pa de bagay lèd k ap fèt, se nou menm sèl. Kominote evanjelik la, ann nou reveye nou. Ann nou reveye nou. Ann nou li Labib. Ann pa fè yon biznis. Men ann nou fè yon bagay selon la parole de Dieu. Ann pa fè yon biznis. Depi se biznis k ap fèt, ap toujou gen estrateji. Depi se biznis k ap fèt, ap toujou gen fwod. E bagay la vrèman, fason yo fè l la, m p ap di lè pastè, m ap di sa ankò, m p ap di lè pastè koz li lèd, m p ap di lè evanjelis, lè dyak, lè manb de legliz koz li lèd. Non, se pa nou. Se pa nou. Se moun ki òganize yo. Moun ki òganize yo, yo prezante timoun yo mal. Avan menm ke m fè yon entèvyou avèk yon timoun nan yon dosye konsa, pou m ta chita avèk yon timoun nan yon dosye konsa, fò m ta chita pèsonèl avè l. Pou m tande a ki pwen yo ye, ki desizyon yo, kisa yo ta renmen fè. A se moman la m pral di mwen menm kòm konseye, kòm pastè, men kòman m konprann li. Men kòman m wè l. E men kòman nou ta dwe ale kòm timoun. E si entèvyou a se mande nou pral mande, jis pou imaj Sè Rose, ki te fè tout vi l ap preche levanjil atravè lamizik. Sè Rose gen moun ki ka sipòte l, menm si sou chak 100 moun, ta gen 90 ki ta kont Sè Rose, men gon 10 k ap renmen l kanmenm. Eben timoun, an nou pran yon ti tan tou piti, kite mwen menm m fè yon demach pou nou. Kite m kontak, ok, menm lòske ta gen tout bagay ki ta pase, tout bagay ta di de frè Jòj, men frè Jòj rete yon responsab de la famiy kanmenm. Sa nou pa ka, pa gen asòti de la. Leta, leta bezwen yon moun kounye a y ap rele frè Jòj kanmenm. Men poukisa se timoun yo ki pou devan? Lapolis bezwen fè yon bagay kounye a, lopital la bezwen fè yon bagay kounye a, y ap rele frè Jòj kanmenm. Li pa yon rezon pou se timoun yo k pou devan. Sa fè levanjil parèt lèd, kiyès ki koz li parèt lèd? Moun ki òganize yo. Moun ki òganize yo, m konnen nou ka pa renmen m, nou ka rayi m, men se yon verite m ap bay, e nou aji mal. Nou aji mal paske nou ede timoun yo a presipite. Nou ede timoun yo a presipite, pandan ke nou, timoun, se timoun yo ye, yo gen dwa gen enkyetid, yo ka gen, m p ap joure yo, m p ap di anyen de yo. Ou konprann? Yo ka gen enkyetid yo, se timoun yo ye. Men an menm tan, moun ki òganize avèk timoun yo, nou malonèt. Nou malonèt. Kounye a nou koz tout bouch sou do levanjil. Pandansetan, nou menm ki pran timoun yo met devan, n ap eseye pase pou pi bon, pou moun ka wè se nou ki òganize, pou moun ka wè se nou ki ede yo. Sa pa yon èd. Se yon desepsyon nou fè timoun yo pran la. Se yon imilyasyon li ye pou timoun yo. Menm lòs, talè m t ap di nou lè zen pouse zen. Ou konprann? Lorsqu'un clou, qu'un clou chasse un autre. Kounye a la zen pouse zen sou entènèt la. Men sa tou rete nan lavi timoun yo. Nan yon sèten tan, lè timoun sa yo, menm si yo ta vin leve an diyite, y ap gen nan rèkèd yo kanmenm ke yo te mande charite, wi, pou manman yo antere. Pandansetan, pa gen rezon la a. Pa gen rezon la a pou moun ta mande charite. Non, pa gen rezon sa la vre pou timoun ta mande charite. Jodi a 14. 14. Jodi a pa 18, jodi a pa 17. Pou ki rezon kounye a tout presipitasyon sa, nou koz kounye a la, tout nèg ki gen an live sou entènèt, tout payen, mizisyen, tout sou do levanjil, pandansetan nou menm nou te ka chita, nou kontakte lè mizisyen, nou fè yon bèl bagay pou sè Woz. Kounye a di m sa w vle. Men menm si yon mizisyen ta di w pral vin foure tèt ou nan yon bagay la, sanwont ou sanble. Paske yo mete w deyò deja wi. Menm si yon pastè ta vin di w pral foure bouch ou la. Wi, nou te ka foure bouch nou, li ka, jodi a 14. Li bonè toujou. Lè pastè te ka foure bouch yo, lè mizisyen te ka foure bouch yo, li bonè toujou. Ou konprann? E sa k dwòl la, moun k al sipòte timoun yo, yo se mizisyen tou. Poukisa k fè Sè Rose te mizisyen, se yon atis li ye, nou menm nou se atis, epi kounye a la, pou se konsa nou fè l, nou asepte timoun yo vin kanpe devan kamera nou pou ap mande charite fè timoun yo parèt lèd. M pa blame pèsòn ki mete kòb, men gon fason l te ka fèt, gon fason l te ka fèt, yon moun te ka chwazi fè yon jès a timoun yo aprè. Ou konprann? Yon moun te ka chwazi fè yon jès, bay timoun yo yon ti kòb nan met nan men yo aprè. Men, sa lè mizisyen ka fè l, lè pastè ka fè l, moun k ap kritike yo, reflechi byen avan n kritike, gade pou wè si pa gen presipitasyon. Paske sè Rose just mouri m kwè nan vandredi, swa madi oubyen lendi oubyen madi, GoFundMe gentan deyò. Sè Rose pat nan nivo pou l ap mande charite sa, se pa vre. Gon presipitasyon, gon men dèyè bagay la, gon, gade, gon bagay dèyè l. Gon bagay dèyè l. E silvouplè, silvouplè, moun ki t ap mande, moun ki t ap mande bagay yo, Gloire à Dieu, wi. Moun ki t ap mande bagay yo, nan GoFundMe an, silvouplè, rann mwen sèvis. Nou te di goal la se 15 000 dola. Se nou menm ki coach timoun yo, m kwè kounya fò l rive a 22 000 dola. Al di timoun yo retire l. Se nou menm k ap fè e defè, nou mete lè mizisyen deyò, nou mete lè pastè deyò, sa m ap di a se verite l ye, nou mete tout moun deyò, jis pou nou ka pran avantaj pa nou. Se avantaj pa nou n ap pran, nou met tout moun deyò. Al kote timoun yo pou di yo retire l. Sa koz ke kounya tout nèg ki pat vle wè levanjil, tout moun ki te gen pwoblèm a pastè, gon moun ki voye yon voice, m tande moun nan ap pale nan voice la, m rete yon moun Canada voye l ban mwen, voice la ap pale wi, e mwen menm m pito al nan legliz etranje, m pito sesi m pito sela, kisa legliz ayisyen te gentan fè w la? Pa t gen anyen legliz ayisyèn ki te fè w. Se yon moun ki mouri, moun nan mouri, e bwi kouri ke mari l te konn pa t sèvi byen avèk li. Sa rete yon mari, yon madanm ki pa t, sa egziste tout kote. Li egziste dan le vodou, li egziste dan lavi sosyal, tout kote, tout kouch gen sa ki egziste. Gen moun tou ki mal konvèti tou. Men m pa ka pran tout moun foure l nan panye moun ki mal konvèti akoz de yon grenn moun ki fè yon bagay. Li pa make sense.